M fè top la konnen m rive. Kiyès apèl sa? Li ranje pou pa nan biznis la ankò. Alo? Ye. Vin ouvri mwen, m nan baryè a, ye. An, oh, oh. Peze ou nan pòt la? An men ok, m ap vin ouvè pou ou. Vit papa, l fè frèt wi, mèt vin ouvri mwen papa. Non, m ap vin, m ap ouvè pou ou kounya. Ok. An men ok, dakò. Men chèz ou papa. Ah non, banm baw chita bò isi pito, paske ou konnen e la map travay. La map travay. Ah men, avan tou mwen pa pran anyen. Monchè, sa map pran la? M gen diven, m gen diven la. M toujou gen bon bagay. Ap pran ti bagay tou piti. Ok. Kòm ou te di w gon bagay pou di m, ou konprann sa m di w la? Epi, w ap tou esplike m li, ou konprann? M met yon ti bagay sou pa m nan ankò, ou konprann? E pwoblèm sa m gen avè w la, e manman w toujou di sa. Kounya la, ou ta di, ou ta tann mwen di w lasante, ou konprann? Ou annik pran bagay la, ou annik pran l, ou gentan. Lasante. Ok. Monchè, pou sa m vin kote w la menm. Bon, e pwoblèm sa m gen a mesye a wi. Ou ret sou entè, ou ret sou bagay biznis sa nèt. Ou pa janm gade lòt anyen. Se biznis li ye. Wi, bon, m dakò se biznis, men ou pa janm pa fò, ou èske ou janm vann de pafen? Oh, men m vann. Oh, m vann, men m vann. M pa bon, jodi a e dimanch, m pa vann. Ok, ban m di w sa m ap di w la. Monchè, pandan m te sou Facebook, mèt, gon ti demwazèl ki rele Marie Flore Jean Baptiste. Ok. E manzè ap fè yon reklam, mèt. E yon chèn li pral kreye, li pral kreye mèt. Li pral kreye l an out la. Li gen yon feyton tou li pral bay. Manzè byen, manzè byen anfòm mèt, byen anfòm epi e sanble pral gen bagay, sanble pral gen bagay. M pral montre w li. Mwen menm m deja ap ba l grenn abòne a mèt. Ok. E moun lakay nou, Ayisyen pou Ayisyen mèt, nou pa ka pa ba l love la. Kòm e patnè m ou ye ou di m sa, bon. Ou konnen m pa di moun bagay sou Facebook men. M ekri ansanm avè l, m ekri ansanm avè l deja. M ekri ansanm avè l, m ekri. Ban m montre w manzè. Ok. Marie Flore Jean Baptiste. Li pou ou. Bonswa tout moun fanatik Facebook mwen yo. E avan mwen ale pi lwen ansanm avèk nou, nou konnen non an deja, se Marie Flore Jean Baptiste. Mwen pral mande nou yon gran sèvis. Yon sèvis m pral mande nou. Gen yon chanèl YouTube. Mwen konnen san sipò nou, travay la p ap posib. M ap mande nou pou nou ale abòne avèk li, avè m, epi pataje, like chak grenn videyo ke m pral lage. Mwen mande nou sèvis la e m swete nou konprann mwen, e m konte sou konpreyansyon nou tou. M konnen san ou, travay la p ap posib. Men avèk ou, tout bagay ap posib. Ok? M ap mande nou pou nou voye zanmi nou, fanmi nou al abòne avèk chanèl la epi pataje l. Konsa, Bondye ap beni nou. E m swete nou konprann mwen. E m konte sou konpreyansyon chak grenn moun. Chak grenn abòne ke ou ban mwen, se konsa Bondye ap vide gras li sou ou. Ok? E m deja di tout moun ki gentan abòne avèk chanèl la yon gran mèsi. E sa k ap vini pou pral abòne avè m, gran mèsi, m ap di yo byenvini. Mwen renmen nou anpil. Nou se kè m. Bizou, bizou, bizou. Mwa! Oh! Monchè, sa frape, sa frape, ah non, sa frape. Nan men sa w konnen n ap fè la? E Ok, m ap fin jere afè bagay biznis sa la. Aprè sa, m ap tou abòne e a manzè sou kont biznis lan. Epi ou konnen lòt telefòn manzè ak Disha la k ap pran chaj tou, m ap abòne, m ap bay manzè 2 grenn abòne. An se bon men sa pa anyen paske moun lakay nou wè sa m di w. Non lakay se lakay, se Ayisyen pou sipòte Ayisyen. Sa m di w la m ap bay manzè 2 grenn abòne a san pwoblèm. Nòmal. Epi anfòm men anpil respè. La pa gen pwoblèm non. Paske m ekri avèk manzè, li trè saj, trè janti. Pa gen pwoblèm. Bon, men m pa byen konnen moun nan pou m ba l yon grenn abòne, aprè sa m di w la, e Ayisyen ki sipòte Ayisyen. E zanmi m, e zanmi m li ye, zanmi m li ye, sa m di w la, Wi, m ap ba l. Pa gen pwoblèm.